Bonjou, bonswa medam, mesye. Jodi a nou vini pou nou fè yon ti koze de sitiyasyon k ap pase an Ayiti an. Kisa ki genyen nan peyi an? Poukisa ke peyi an pa kapab ale tankou yon peyi ki nòmal, tankou tout lòt peyi? Nou gen gang, nou gen gouvènman, nou gen pèp lan, nou gen yon pil bann gwoup ki an Ayiti, youn nan yo pa vle kolabore. Kesyon ke m ta renmen poze, kiyès nou panse ki pwoblèm peyi an? Ki kote pwoblèm peyi an soti? Kiyès ki reyèlman pwoblèm peyi an? Lè m di kiyès, n ap pale ki gwoup. Mwen menm, ide pa m, se tout moun ki pwoblèm peyi an. Kòmanse sou Ariel Henry, fini sou pòv k ap dòmi nan lari an. Pa panse ke gouvènman an se yon pwoblèm e pòv lan li menm li pa yon pwoblèm. Se yon pwoblèm ke li ye. Tout gwoupman politik e tout gwoupman ki pa politik, tout se pwoblèm peyi a. Sa vle di ke si peyi Dayiti genyen 11, 12, 13 milyon moun, e menm 14 milyon, poukisa m di m pa rete sou yon nimewo, se paske census ke yo fè an Ayiti la li pa kòrèk, yo pa konnen kantite de moun k ap viv nan peyi a. Tout moun sa yo, yo se yon pwoblèm pou peyi Dayiti. En un mot, youn pa vle peyi an ranje. W ap wè chèf dechoukè an, poutèt nèg ki gen kòb la ap ba l kòb pou l al boule kawotchou nan lari, pou l fè sesi, pou l fè sela, li pa ta renmen sitiyasyon an amelyore. Gouvènman an, pou l rete sou pouvwa, li pa ta renmen sitiyasyon an amelyore. Nèg ki gen kòb lan, li pa ta renmen sitiyasyon an amelyore paske lè sitiyasyon an pa bon konsa, se konsa l fè anpil kòb. Nèg k ap dòmi nan lari an, si sitiyasyon an amelyore, ke l amelyore, ke li pa amelyore, l ap toujou rete menm jan. So, ki sa l vle? Li vle sitiyasyon rete jan l ye an, de sòte ke pou l kapab fè yon ti kòb nan lari an. Se yon pil pwoblèm. E nou gen yon sèl tandans, n ap tann Ameriken pou vin ede nou. Ban m mete l klè pou nou menm. Pwoblèm peyi Dayiti, se pa pwoblèm entènasyonal ke l ye, se pwoblèm ayisyen. E lefèt ke se pwoblèm ayisyen, se ayisyen pou ki rezoud li. Tout moun pral ba ou dè milye dide, dè milye pawòl pou yo moutre w ke ayisyen pa kapab rezoud pwoblèm nan. Dans ce cas, si ayisyen pa ka rezoud pwoblèm nan, se kiyès ki pral rezoud li pou nou? Y ap tann blan an. Blan an p ap janm vini pou l rezoud pwoblèm pou ou. E l deja di w pwoblèm Ayiti se pwoblèm ayisyen ke l ye. Se pa pwoblèm lòt moun. Dans ce cas, kisa pou nou fè? Se pou tout moun chita sou yon tab. An nou chita sou tab lan, an nou negosye. E lè n ap negosye, se pa nou pretann ke nou pral chita sou tab lan, nou pral fè yon Gòg Magòg pou n moutre moun n ap negosye. Non. Premyèman, negosyasyon an dwe fèt lan yon lang ke tout moun pale. E ki lang sa a? Se kreyòl. Se pa ni fransè, ni anglè, ni espanyòl, ni lòt lang. Si ou fè l an fransè, ou fè l pou 10 pousan pèp ayisyen e 90 pousan an. Dans ce cas, nou fèt pou n fè l an kreyòl. E, trè enpòtan, si n ap fè l an kreyòl, fòk nou fè l nan yon kreyòl nòmal. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Se pa yon kreyòl fransize ke w ap itilize de gwo mo nan diksyonè, malgre se kreyòl w ap pale wi. E moun k ap tande an, ki pa t al lekòl, ki pa konprann, sa vle di ke lè w di gwo mo sa yo, li pa konn sa w ap pale an. Dans ce cas, reyinyon, konvèsasyon ke w ap fè an, se pa pou li ke l ye. Se pou pale lan lang ke l kapab konprann, pou l kapab poze kesyon, pou l vini avèk dè zide li menm. Lèfini, pou nou debat ide an, pou nou soti a yon ide. Premye lwa pou ki pase, se pou nou dakò pou nou pa dakò. Ki trè enpòtan. Si nou pa dakò pou nou pa dakò antre nou, nèg la ap vini avèk yon ide, lefèt ke w pa dakò avèk ide an, w ap voye misye chita. Men si nou te dakò pou nou pa dakò, dans ce cas w gen dwa pa dakò, men w respekte ide nèg lan, nèg lan respekte lefèt ke ou pa dakò avè l. Nou dakò pou nou pa dakò. Dans ce cas, reyinyon an ap fèt avèk respè. Piti an ap respekte gwo an. Gwo an ap respekte piti an. N ap fè yon tèt ansanm. Nou chita nan lakou avèk nan ti chèz ba nou. Nou tout fè yon sèl. Pa gen mèt sesi, doktè sela, milyonè sesi, milyonè sela, malere sesi, malere sela. Non, nou tout fè yon sèl. Pou nou aksepte yon ide pou nou ale vè lavan. Mwen menm ban m al yon premye ide. Mwen pa konn Ariel. M ap viv Ozetazini, m pa depann de Ariel. Men pou mwen menm, si m nan reyinyon an, si y ap fè l vre, li nan reyinyon an, m ap vini, etan Ayisyen, premye bagay m ap di, Ariel dwe rete sou pouvwa a. Moun pa rele anmwe. Se dwa w, ou gen dwa rele anmwe. Kesyon m ap eseye w poze w, lè w retire l lan, pandan se tan negosye n ap negosye wi, lè w retire l lan, kiyès ou pral mete pou nou negosye? Nou tout se vòlè. Nou tout se kriminèl, nou tout se asasen. Ou pral di l retire l, mete Pierrot? Pierrot se yon vòlè, se yon asasen. Poukisa pou m retire yon vòlè, yon asasen, pou m mete yon lòt vòlè, yon asasen? Vòlè ki la, asasen ki la, patripòch ki la, ke yo rele Ariel lan, m ap kenbe li pou nou negosye avè li, pou nou soti a yon solisyon. Si solisyon an di, apre 1 an misye prale, apre 6 mwa misye prale, m pa bezwen konnen. Men omwen nou soti a yon solisyon ke Ariel la, nou soti a yon solisyon. Ke li atann li, lè an rive, lè lè an rive pou l jete manyòk li, rache manyòk li. Men w ap jwenn dè milye de moun k ap vin di, Sa w di an bon, men nou p ap negosye avèk Ariel. Ou wè la, li gentan mete yon pyè dachapman, li mete yon blòk de sòt ke pou machin nan pa deplase. San ke nou poko kòmanse wi, li deja di w li p ap negosye avèk Ariel. Si w mande l poukisa w p ap negosye avèk Ariel, l ap di w paske Ariel se vòlè, se visye, se kriminèl, se tout bagay. Lè w mande l oke, so kiyès ou pral mete? W ap wè se kandida pa l lan l pral di w l ap mete. E si w gade byen kandida pa l lan, li pi mal ke Ariel. Kòm mwen di w m pa konn Ariel, se pa Ariel m ap defann. Mwen di jan li ye an. Nou dwe chita, reyini, dakò pou nou pa dakò, epi nou pataje ide. Si l vle fè yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, n ap fè l pou jistan ke nou soti a yon solisyon. E solisyon sa a, se yon solisyon ayisyèn, san ke nou pa bezwen mande blan an èske l dakò avè l. Blan an di, pwoblèm Ayiti se pwoblèm ayisyen. Dans ce cas, si n vin a yon solisyon, nou pa bezwen mande blan an si nou dakò avè l, paske solisyon an se yon solisyon ayisyèn, paske pwoblèm nan se yon pwoblèm ayisyen, so ayisyen vini avèk yon solisyon pou rezoud pwoblèm nan. Jan mwen di an, li parèt fasil, men li pa twò fasil. Paske w pral jwenn kontraryete tout kote. Menm nan nivo entènasyonal lan, w ap jwenn kontraryete. Pou ki rezon ke w ap jwenn kontraryete nan nivo entènasyonal la? Paske yo pa ta vle ke w avanse vre, yo pa ta vle ke ou jwenn yon solisyon. De menm tou, Ariel pa ta vle jwenn yon solisyon pou l ka pa kite pouvwa a. Gran nèg pa ta renmen yo jwenn yon solisyon paske se lè sitiyasyon an pa bon yo fè kòb. Bandi gangstè pa ta renmen jwenn yon solisyon paske se lè sitiyasyon an pa bon konsa yo fè kòb. Malere an pa ta renmen jwenn yon solisyon, ou ta di l ta renmen l paske l ap soufri, non li pa ta renmen l. Se nan sans sa mwen di ke nou tout Ayisyen, 11, 12, 13, 14, 15 milyon Ayisyen ke genyen, nou tout se yon pwoblèm pou peyi Dayiti. Nou tout se yon pwoblèm pou peyi Dayiti. E si m ta la, mwen t ap vote pou yon nèg ki gen yon kanson de fer. Mwen pa t ap vote pou yon nèg, m ap pale w reyinyon, m pa p pale w pou yon prezidan non. M pa t ap vote pou yon nèg paske mwen nan gwoupman politik li, oubyen paske l ban m kòb. Non, m ap vote pou yon nèg ki prale dechouke vòlè yo, dechouke visye ki nan gouvènman yo, dechouke gran nèg visye yo, dechouke malere k ap koz pwoblèm nan peyi an, dechouke gang k ap bay pwoblèm nan peyi an. Yon nèg ki ta pral dechouke tout moun ki pa dwat, ke w gran nèg, ke w malere, ke w nan gouvènman. Paske anpil moun panse malere an pa pwoblèm. Malere an se youn nan pi gwo pwoblèm ki egziste an Ayiti. An nou dakò pou nou pa dakò. An nou soti a yon solisyon. Si nou ta vle malere an viv, jwenn yon vi meyè pou demen, se konsa pou nou panse pou li menm. Nou pa ka kite l ap panse pou nou, pou li, li pa ka panse pou tèt li, paske li pa genyen nan men l. Se ou menm ki ka panse, w al chache pran kote k genyen an pou pote ba li. Men pandansetan, fòk ou mete yon liy dwat pou li. Menm jan w mete yon liy dwat pou lòt moun yo, fòk ou mete yon liy dwat pou li. Se sa k rele gason kanson de fer lan wi. Yon nèg ki pwogresis men ki dur. E lè l dur lan, li dur pou tout moun. Ke w pa gen senkòb, ke w te gen senkòb, Gon liy ki fèt. E gen de lwa ki fèt. De lwa ki fèt pou pwoteje peyi Dayiti. Moun va di pou pwoteje peyi a, wi, pou pwoteje. Sa vle di ke lè ou fin moute avèk Pyero, lè Pyero ale, lè se Joseph ki moute, pou l pa kraze tout sa Pyero te fè pou l al rekòmanse. Paske sistèm Ayiti, men pwoblèm yo, se toujou a rekòmanse. Se sa k fè nou pa janm ale pi lwen. Nèg lan vini li bati 2 kay, lè l kite lòt lan moute l kraze 2 kay, li menm pou l ka bati 2 kay pa l. Olye l ta bati 2 kay pa l lan, kounye a peyi a ta gen 4 kay. Non, li kraze lòt lan. Li menm pou l bati li. Men peyi an toujou gen pwoblèm. Se te Duvalier, Duvalier pa t bon. Se Duvalier ki te pwoblèm peyi an. Duvalier ale, Jean Claude, Jean Claude vin pwoblèm peyi an. Tout lòt ki vini yo, pwoblèm peyi an. Martelly vini, genyen prezidan, Martelly se pwoblèm peyi an. Li pase Jovenel, manifestasyon tout lajounen nan lari, paske Jovenel se li menm ki peyi an. E li menm ki pwoblèm peyi an. Yo touye Jovenel, yo mete Ariel, Ariel mete tèt li. Kounye an, Ariel se li k pwoblèm peyi an. Se pa vre, Ariel pa pwoblèm peyi an. Se pa di m di Ariel bon non, e pa sa m di. Men Ariel pa pwoblèm peyi an, paske tout sa k pase yo, tout se te pwoblèm peyi an. E tout sa k ap vini, n ap toujou di se pwoblèm peyi an y ap ye. Retire Ariel, mete Pyè, se Pyè k pwoblèm peyi an. Retire Pyè, mete Pyero, se Pyero k pwoblèm peyi an. Nou pa konnen kisa nou vle. Se konnen nou pa konnen kisa nou vle. Nou renmen fè dilatwa. Moun ki renmen pale, moun ki konn pale, ki konn di de mo, anvan pale, se sa, non se pa sa, se sa k t ap fèt, non! E pou nou ale dirèk, nou dwe jwenn yon solisyon pou rezoud peyi an. Solisyon an, se yon solisyon ayisyèn pou l ye, se pa yon solisyon etranjè. Ayiti gen pwoblèm ayisyen, li pa gen pwoblèm blan. Ou pa wè blan an, e pa li k ap vin kraze peyi w. Li gen dwa itilize ayisyen nan peyi an, li fè yo kraze peyi an. Men blan an pa pran avyon, li vin kraze peyi w. Dans ce cas, ou gen pwoblèm ayisyen. Si se pou woule yo a makak, woule yo a makak. Si se pou boule yo, boule yo. Si se pou kase tèt yo, kase tèt yo. Si se pou arete yo, arete yo. Se pwoblèm sa a nou gen, pwoblèm ayisyen. Nou fèt pou nou yon gason de, yon kanson de fè pou rezoud, ede rezoud pwoblèm Dayiti. Men pwoblèm nan p ap rezoud konsa. Pwoblèm nan, se yon bagay ki dwa pran nenpòt 30, 40, 50 an pou l rezoud. Pa panse du jour au lendemain l ap rezoud. Pa panse ou mete yon lòt nèg pou katran, ou panse katran l ap fè pou l rezoud peyi an. Li ka kòmanse. Apre katran yon lòt vini. Depi ke yo genyen volonte. Kòm pèp ayisyen pa gen volonte, se pwoblèm nan sa. Men depi yo gen volonte, nèg lan konnen li eli pou 5 an, 5 an li p ap ka fè anpil bagay. Men li fè un peu. Lòt nèg la ki vini an ki eli pou 5 an, li kontinye sa nèg la t ap fè an. Se pa kraze l kraze sa nèg la te fè an pou l ka fè pa l. Sispann vòlè, bann patripòch. An nou chita sou tab lan. An nou fè ti koze. Tout moun an jeneral dwe gen reprezantasyon yo. Pèp malere, tout moun nèt. Gran nèg, Ariel, tout moun. Nou dakò pou nou pa dakò, lè fini n ap voye moute. Ke l te pran 5 an, ke l te pran 3 mwa, ke l te pran 6 mwa, n ap fè konvèsasyon jiskaske n jwenn yon solisyon. Ke Bondye beni nou. Bye.